Salut tout moun, byenvini nan fanmi an. Jodi a m vin avèk yon bèl ti videyo pou nou. Men byen avan, di mèsi avèk tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi enfiniman, sa fè m plezi. E ou menm k ap gade ti videyo sa ki poko abòne, m ap mande w silvouplè abòne, like, kite yon kòmantè pou di m kisa w panse pou fè pati de Loreus Family. Jodi a mes amours, kè m kontan. Nou konn poukisa kè m kontan? Jis paske m fin prepare kèk bagay pou pitit mwen an. Jis pou sa m santi kè m kontan. E pou sa m kòmanse videyo a la. E pou sa m fè videyo a dirèkteman. Pa pou anyen ankò non. E pou sa m kòmanse. Alò, m te gen pou m fè vlog la, men se nan jou a jodi ki jodi madi, e li gen bagay la vandredi. Li gen evento a vandredi, jodi madi m sot achte pou m fè, m sot fè preparasyon pou li, epi m santi kè m kontan. Depi w wè m, m pa konn si tout paran konsa, tout paran sou chanèl la, èske nou konsa? Depi nou, depi m gon bagay pou m prepare pou Kanetsky, depi w wè m fin prepare l, oh my God, m santi kè m kontan, m sot achte bagay pou li, m santi kè m kontan. Konsa m ye. Lè m te fin prepare pou l ale lekòl la, nan gadri a, kè m te kontan. Jodi a la ankò yo mande pou nou, yo, e, se pral Día del Libro, e, pou yo vini avèk disflas, abiye avèk, e, yon tèm. Chak moun yon tèm, men tèm nan sipoze nan Día del Libro a. Kounye a m te mande fi a èske l ka vin avèk bombero, avèk rad bombero ki se, ponpye, paske Kanetsky renmen bagay sa anpil, depi l wè yo nan lari. M te montre l 4, m te montre l 4 disflas ki se doktè, prens, e bombero, avèk yon lòt ankò, li di m avèk cocinero, li di m se bombero a l bezwen. Men lè m pregunta yo di se bagay klasiko yo bezwen, bombero a si se li m gen m ka vin avè l, men e se tèm nan, se plis nan tèm klasiko a. Kounye a, m tou chanje l, kote m te ye a m t ap pregunta moun yo, m tou chanje l pou li, mwen pran Principito a. M pral montre l. M achte bagay la, yo pa ban mwen kouwòn. M jis chwazi achte sa paske m vle pou l gon bagay nan tèt li tou, kòmsi m wè l ap, abiman an ap parèt pi klasik, l ap pi bèl, malgre li pa, yo di Principito a pa mache avèk sa, men lè m gade sou entènèt la, m wè l gen, yo mete bagay. M achte sa apa. Apre sa, m achte yon soulye pou li. M te deja bezwen yon soulye nwa pou li, m tou pwofite achte l nan okazyon sa, m te deja bezwen l. Menm si lòt la pral nan bay la, m t ap toujou achte soulye a. M achte yon 27. Non mi, gade gwosè soulye pitit mwen pral mete wi. Kanetsky fin granmoun wi. M panse l ap bon 27. Konnen m toujou achte sa k on ti jan pi gwo. Li pa bagay l ap mete souvan, li pa pral nan gadri avè l. Li jis pou jou a l ap mete l. Men Jezi, m pè. M ap mete yon lòt tenis la nan bagay la. Depi bagay la fini pou l ta chanje, men kiyès k ap al chanje l? Èske m ta di Tia ou sa pou yo chanje l pou mwen? Paske pou jan Kanetsky maltrete bagay, m pa ka kontwole konbyen bagay m gentan pase. On gadri kòmanse an mwa de mas. Men nou nan mwa davril, e pa de tenis Kanetsky pa pase. Sa m te achte pou li, m te montre nou an. Li annik fè 2 jou, 2 grenn jou avè l, epi l fini. Ok? Kounye a m fè la, paske m achte bagay sa byen chè la, m pa vle pou yon sèl jou l fè, paske m ap bezwen pou l al legliz. Jezi sove m. Sa se rad. Nou wè sa k fè kè m kontan? Sa sèlman fè kè m kontan. M pa konnen. M wè yon gwo vye pantalon, men lajè pantalon an. Yo vann bagay yo byen chè, pa pou di w yo pi bon pase sa non. E jis pou timoun nan mete yon sèl jou wi. Epi yo vann li byen chè men. Sa e pantalon an. Pantalon blan pou Kalinsky al sal. Apre sa, sa vin, oh, gade. Men l pran mak wi. Oh. Kòman fè gen mak sal sa? Genlè nan bagay sa yo kole flè a wi li ye. Sa se mayo, sa se sa k vini sou li a. Lè l mete l, Lè l mete l n ap wè. Fò m al pase l. Fò m ta lave sa wi. M pa vle lave sa yo. M pa kwè m ap lave sa yo. Sa m ap jis pase yo, m pral lave sa k sal la. Sa yo e tay 4 an. Kanisi pral gen 4 an nan mwa jen. M pran tay 4 an, paske 3 zan edmi, talè la pral gen 4 an. E Kanisi ki wo, li pa kout. Sa pou l mete nan senti. M panse l ap cute. M panse l ap cute. Apre sa, nou wè, sa li menm la, l avèk sa. Kòmsi e pou li yo te fè l, wi, gade. Ok, mes amours, se sa. M gentan prè pou Kadi la pou jou a. Oh, bon m montre nou. Dènyèman, l ale nan gari avèk on ti bòt. Bòt sa e premye fwa m te konn, li konn al legliz, al nan lòt bagay avè l. Al sòti, men m pa t janm mete bòt sa nan pye l pou l al nan gadri. M tèlman wè, paske chak, e prèske chak jou fò w ap chache yon nouvo bagay pou mete nan pye l. Kounye a, lè m rive e mwen k t al chèche l, m sonje jou sa m te fè yon vlog, jou m t al dèyè bagay yo kay Joyce la. Lè m vini m wè se yon lòt gwo bout tenis nwa k nan pye l. M mande fi a yo sa k pase, kòman fè e sa k nan pye l, m tande yo wi se yon regalo, bagay. Men bòt nwa m met nan pye ti gason an pou l al lekòl, men ni. Nou wè? Mwen m pa konnen, m pa konnen. Jou sa, jou m te mete bòt sa nan pye l la, se jou e Paskwa a. Se te jou Pak, jou jedi avan vandredi sen. Kounya la, m pa konnen, ou konnen yo t ap kouri dèyè ze, yo t ap bagay, men se nan lakou a. Mwen m pa wè kote k gen tè sa. Kote tè sa ye pou Kaleski fè tenis li konsa mezanmi? Bon, li gon mòd li graje yo, li graje yo, nan bouch tenis yo toujou graje sa m wè l parèt. Nou wè prèske menm fòs. Hein, imajine w gad de bagay nwa ansanm. Ok, a lluvia Kadi. ¿Qué pasó? ¿Por qué está enojado, papá? Anda bien bonito. Ahora sí, vamos. Vamos. Hola, tía. Gracias, gracias, tía. Ahí, ahí. El libro. Abajo. Mira, mira, ahí. Mira, Cadi. Gracias, tía. Ya, ahora guarda el libro acá. Muy bien. Ya. Oye, ¿tienen una tipa de ratón? Vamos. Soy el ratón. Vamos, papi. Hola, tía. Gracias. Que se ve lindo. Gracias. Aguarda tú.